salut, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm, mwen menm kote pa m, mwen anfòm. M ap kenbe avèk gras de Dieu. Jodi a mwen vin avèk yon lòt ti videyo pou nou. Nan videyo jodi a, mwen pral pataje avèk nou 6 bagay ke ou pa dwe fè, ke w te fi, ke w te gason, avan ke ou al fè bagay. Just avan mwen ale pi lwen ansanm avèk videyo a, m ap pran yon ti tan pou mwen remèsye tout ansyen avèk tout nouvo abòne mwen yo. Mwen di nou anpil mèsi, mèsi avèk ou menm ki ap gade videyo sa, e videyo sa se rezon menm ki pral fè w abòne ansanm avèk chanèl la. Deja mwen di w mèsi e byenvini. Mèsi avèk ou menm ki toujou kite yon like pou mwen, mèsi avèk ou menm ki toujou pataje videyo pou mwen, pou fè yon fanmi w, yon zanmi w vin abòne ansanm avèk chanèl la. Mwen vrèman apresye sa e sa ale tou dwat nan kè m. Mèsi avèk ou menm ki toujou kite yon ti kòmantè pou mwen. M ap pwofite moman sa tou pou mwen envite nou pase vizite chanèl mwen ki se Manmi Ma Pâtisserie. Pase vizite l gade yon videyo, si tout fwa sa enterese w ou va abòne. Ok an nou pran yon ti kout poz m ap tounen ansanm avèk videyo a. Ok mes chéris, mwen tounen ansanm avèk videyo a, jan mwen te di nou an, mwen pral pataje avèk nou 6 bagay ke ou pa sipoze fè avan ke w al fè bagay, ke w te fi, ke w te gason. 6 bagay sa yo, yo kapab vin rann e moman plezi sa enkonfòtab ok. Sa kapab retire moun nan sou feeling li, sa kapab fè li pa genyen menm feeling nan ankò. Premye bagay ke yon moun ou pa sipoze fè, se pou pou. Ok, ou pral fè bagay epi ou genyen yon twalèt ki kenbe w, ou fin benyen, ou prepare w, epi twalèt la kenbe w, ou rantre w al poupou, epi lè w fin poupou ou jis siye dèyè w, apre sa ou ale kote w gen randevou avèk mennaj ou an oubyen tou konsa tou si se lakay ou, ou monte kabann ou, ou kouche, w ap tann mari w, ok, oubyen w ap tann madanm ou, sa pa fè sans ditou. Ou imajine w pandan ke ou ap fè lanmou ansanm avèk nèg sa epi nèg sa ta di cheri ann pran yon pòz 69. Pa egzanp si se fi an ki sot poupou an. Ebyen se fi an ki ap toujou anlè epi fi sa pandan ke li fin pase pye l pou l fè 69 lan pou gason epi li ouvri pye l devan figi gason an, ou imajine w pou gason sa ta pran sant twalèt sa epi lè fini pou l ta wè kras poupou nan dèyè w, ou imajine w kòman w ap retire moun nan sou feeling li. Dezyèm bagay, ou imajine w tou gason an, moun zonyon yo. Si se gason an k al fè yon zonyon pou fi sa, epi lè ke li mete fi sa sou 4 pat pou l ap griyen de bò dèyè fi sa, pou l al tonbe sou kras poupou sa k nan dèyè fi a avèk tout sant poupou a ki nan tout fant dèyè l, ou imajine w kòman moun sa t ap retire w sou feeling ou? Se sa k fè li bon. Se pa sèlman lè ke ou pral fè lanmou. Li bon si ou konnen w ap sòti avan ke ou benyen. Bay tèt ou abitid fè tout bagay, pou poupou, pipi. Se menm jan tou si w ta pral vwayaje, li t ap bon pou w fè tout bezwen w yo, ok. E si tout fwa ou pral fè lanmou an ou gen poupou, ok, ou pa ka anpeche ke ou gen poupou, li t ap mye lè ke ou fin poupou pa sèlman pase papye pou esiye dèyè w. Li t ap bon si w pran dlo, savon, ou byen lave fant bouda w, ou byen lave, bat pou retire tout kras, tout sant, pou w pa bay mari w oubyen mennaj ou pwoblèm oubyen madanm ou pwoblèm, pou w pa retire l sou feeling. Dezyèm bagay ke ou pa sipoze fè avan ke ou al fè lanmou, se pipi. Ke w te fi, ke w te gason, ou pipi gen moun ki tou, se kòmsi blad pipi yo pete, yo toujou gen pipi. Yo pa janm pa gen pipi. Ok, li t ap mye avan pou w benyen menm jan avèk poupou an, pou w fè bezwen w, pou w pipi. Lè ke w ap fè lanmou, ou fin pipi, sant pipi an rete ni nan bouboun ou, ni nan kilòt ou, sitou si w pa byen siye kò w, ou imajine w pou sant pipi sa bay moun sa yon kalòt pan pou l ta pral fè yon ti bèf pou ou. W ap retire moun nan sou feeling ti bèf la, li p ap fè ti bèf la pou ou. Epi, gen moun tou ki kare, fi oubyen gason ki kare, l ap di w swa bouboun ou santi pipi oubyen bra w santi pipi, al fè twalèt ou. Ou imajine w ki wont sa gen pase sa. Se sa k fè, si ou genyen pipi apre ke ou fin met rad ou fin benyen, li t ap ankò mye pou w fè twalèt ou menm jan pou poupou a. Fè twalèt ou byen pwòp, eswiye kò ou apre sa pou w mete kilòt lan sou ou pou w pa deranje. Twazyèm bagay ke ou pa sipoze fè avan ke ou al fè lanmou, se manje bagay ki genyen sant ki fò. Pa egzanp, ou pral fè lanmou epi ou manje yon zonyon ki kri. Bwè zonyon, menm si ou te bwose, sant zonyon an toujou rete nan bouch ou. Ou konn fin manje zonyon an nan jodi, nan demen sant zonyon sa li toujou la nan bouch ou, lap deranje, lap baw pwoblèm ok. Se sak fè li bon avan ke ou al fè lanmou pouw pa manje tankou manje ki gen sant fò sa yo tankou zonyon, lè ke ou manje zonyon an epi moun nan a mennaj ou oubyen madanm ou oubyen mariw aprè l bo ansanm avèk ou epi pou sant zonyon sa bal yon kalòt, li vrèman pa rekòmande, li vrèman pa legal ditou ditou ditou. Katriyèm bagay ke ou pa sipoze fè, se pa bwose dan ou. Ou imajine w ou fin manje yon diri kol a pwa, yon vyann bèf. Ou konnen lè w manje yon diri kol a pwa, toujou gen po pwa ki rete swa sou kote bouch ou, anlè dan ou, oubyen lè w fin manje vyann bèf lan, nou konnen vyann bèf se yon vyann ki gen anpil fil, fil vyann bèf lan rete nan dan ou, oubyen vyann kochon an, gon seri ti bagay m ta kapab di ki gen koulè transparan nan vyann nan, bagay sa yo renmen kole nan dan moun, ou imajine w ou fin manje yo epi ou a pral fè lanmou, pou moun sa pral pran yon langavo pou l a pral souse bouch ou, epi pou l al tonbe sou, pou l ap soti avèk yon pay pwa nan bouch li, oubyen pou l ap lang li ap pase nan fil vyann ki nan bouch ou an, ou imajine w ki deranje sa kapab deranje moun nan. Se sa k fè li enpòtan pou w bwose avan ke ou ale fè lanmou. Senkyèm bagay ke yon moun pa sipoze fè avan ke li ale fè lanmou, se mete gwo krèm ki gen sant fò, gwo parfum ki gen sant fò sou li. Ok? Si ou pa ta ka met parfum an menm, ni krèm nan, li t ap pi bon. Men pa kont, gen ti krèm ki la menm pou moun pase lè ke yo pral fè lanmou, ki gen bon ti sant sirèt, e ki gen bon ti sant santi bon, ok. Gen krèm, gen parfum ki la pou sa. Ou bezwen pou moun nan pran bon sant sou kò w, gen gason ki renmen lè l ap fè lanmou ansanm avèk fi an, pou l pran bon ti sant sou fi an, konsa tou, fi an li renmen pou l ap pran bon ti sant sou gason an. Si ou pa ka pa mete yo, ou ka mete ti sa ki la, ki gen ti sant suave yo, ok, li t ap mye ke si w mete sa ki genyen gwo bout sant yo. Ou imajine w ou fin pase yon krèm oubyen yon parfum sou ou la, epi moun nan, non sèlman si l fè cho, gen krèm lè w fin mete l li fè cho, li fè suè koule sou ou anpil pandan w ap fè lanmou, pou w ap swe, epi sant krèm sa, si moun nan pase men l sou ou, krèm nan fè kim sou ou, l ap pase lang li pandan l ap fè lanmou an, epi l anvi pase lang li, l anvi souse kò w, epi pou l pase lang li sou kò w oubyen bò kou w, oubyen pou l ap pase lang li swa nan tete w oubyen nan ponyèt ou, nenpòt kote nan vant ou, nan pati kò w, epi pou se gou krèm nan pou l pral pran nan bouch li. W ap deranje l, w ap retire l sou feeling nan. Sizyèm bagay pou n fini ke yon moun pa sipoze fè, se pa benyen. Oh! Gen moun ki vrèman vrèman enpwòp pou w ap pral fè lanmou pou w pa benyen, sitou si ke w ap mache depi nan maten, Syè, sant solèy sou ou, epi pou w parèt sou moun nan, pou moun nan ap pran vye sant solèy sou ou, si w se yon moun ki gen sant fò, pou moun nan ap pran vye sant fò a sou ou, ay se vrèman vrèman pa bon ditou. Nou menm fi nou renmen pran bon ti sant sou patenè nou, konsa tou gason renmen pou l ap pran bon ti sant sou madanm li oubyen mennaj li. Li t ap bon, anvan ke ou al fè lanmou pou w benyen. Pwòpte kò w, lave tout anba grenn ou, lave tout anba zesèl ou, byen lave, byen benyen tout fant dèyè w, menm jan pou fi an tou lave tout bò kwis ou, paske bò kwis yo zòn bò bouboun yo renmen kenbe kras, Menm jan avèk anba boul grenn nan, anba tete fi an tou renmen kenbe kras, sitou si fi an gon gwo gwo bout tete, pou anba tete l kenbe kras epi pou moun nan ap pase men l anba tete fi an epi pou l ap soti avèk kras, ou imajine w ki deranjman sa genyen pase sa? Se pa bon ditou. Fè bagay, fè lanmou se yon bagay ki pwòp. Se sa k fè nou konn ap gade, nou konn ap wè bèl ti moun k ap fè womans yo konn ap fè bèl ti dekorasyon bon bagay. Se yon bagay ki fèt, ki, se yon bagay pwòp li ye. Se sa k fè ou menm, ou sipoze pwòpte kò w, gen bagay ke w dwe fè, ke w pa dwe fè pandan ke ou ap fè bagay pou w pa deranje patenè w la, pou w pa retire l sou feeling li. Ok mes chéris, se la mwen kanpe ansanm avèk videyo sa, se tout ti enfòmasyon sa yo ke mwen te vle pataje ansanm avèk nou. Mwen espere ke enfòmasyon yo yo vrèman itil nou e ke nou enjoy videyo an. Si nou te enjoy li pa bliye kite yon like pou mwen map vrèman kontan sa. Pataje videyo yo pou mwen tout kote sou tout rezo sosyo yo e pa bliye tou kite yon ti kòmantè pou mwen se toujou yon plezi pou mwen li kòmantè nou yo. Mwen di mèsi ansanm avèk ou menm ki ap gade videyo a ki rive jiske la. Mèsi se te zanmi nou Martine nap kwaze ankò nan yon pwochèn videyo. Bye bye à la prochaine tchaw tchaw je vous aime.